Bonjou, bonswa tout moun. Nan moman an, mwen gen yon mesaj trè senp m ta renmen pataje ansanm avèk nou. Etan done ke nan moman n ap viv kounye a, yon moman m te kapab di yon moman ki ensèten pou tout mond lan, pa sèlman kòm se pou Ayisyen, pou moun ki nan Nouyòk, tout kote nan mond lan nèt, se enkyetid. Sa k pi gran, sa k pi difisil nan moman la, se lapè k ap ravaje moun yo. Èske m ap jwenn manje pou m manje? Èske manje p ap fini? Èske this? Èske that? Tou sa. Èske sentòm, ti senp sentòm ke m santi a, èske se pa viris lan ki atake m? Tou sa. Men m ap garanti w, pa rapò avèk tout kriz sa yo ke lemond ap travèse kounye a, on sèl moun ki kapab garanti w lapè, e ke si ke je w ta fèmen demen, se vre li kapab pa kowonaviris, li kapab on aksidan, e aprè kowonaviris ou pa konn kisa k ap vini. Men yon sèl moun ki kapab garanti w lavi, ki kapab fè olye de lapè pou gen lafwa, ki kapab ba w yon santiman pou toujou ap priye, se sèl Jezi Kris de Nazarèt ki kapab fè w konnen, ki kapab ba w santiman ke si je w fèmen kounye a la, ou konnen ki kote w prale. Paske nou konnen trè byen aprè lanmò se pa le neyan. Gade yon mistè. Pran yon ti tan medite pou lè w ap dòmi, pou w wè kò w kouche sou kabann ou epi pou lespri w ap vasiye. Lè w reveye w jwenn kò w sou kabann ou e pandansetan w te byen lwen. Sa se yon mistè. E se youn nan bagay ki pou ta fè lòm pran konsyans ke aprè lanmò l pa le neyan. E w pa janm konn ki jou k ap jou pa w la. Ou gen dwa panse w ap enkyete w pou kowonaviris men w pa konn ki lè k ap lè pa w la. Se pou sa m ta renmen ke nou fè desizyon sa ansanm, tankou mwen menm jan m te fè desizyon sa, desizyon sa. E pa gen yon moun ki fè desizyon sa ki regrèt ke yo te fè desizyon sa. Se pou sa m ta renmen w resite ti priyè sa ki trè senp tankou ABC, se aksepte, kwè epi konfese avèk bouch ou. M ta renmen si w ta renmen fè desizyon sa nan vi w jounen jodi an pou ta resite ti priyè sa ki trè kout, trè senp ansanm avèk mwen. Senyè Jezi, mwen rekonèt ke m se yon pechè e ke mwen bezwen yon Sovè. Tanpri, padone peche m yo e ban m lavi etènèl sou tè a e nan syèl la avèk ou pou tout tan. Mwen rekonèt ke Jezi te vini, li te mouri e li te resisite byen vivan pami lèmò. Mwen kwè nan kè m e mwen konfese avèk bouch mwen, dezòmè apati de jodi a, ke Jezi Kris se Senyè m e Sovè lavi m. Tanpri, pran kontwòl lavi m, pran lavi m e fè m moun ke w te deja genyen pou te fè m ye a. Amèn. Ou fini. Se trè senp, pa gen yon big deal nan sa. E sa m ap konseye w kounye a, lè w fin fè desizyon sa a, pa kite rete chita lakay ou. Chèche yon legliz, yon legliz ki nan anviwònman w ki tou pre w pou mache. M pa di yon legliz katolik, padon si m di sa. Chèche yon legliz pou lafwa w kapab grandi, pou w kapab grandi nan lafwa. Chèche yon legliz pou pèsevere, pou mache. Pa rete chita nan kwen w pou kont ou. Se konsa w p ap janm ka grandi nan Bondye. Epi m konseye w sitou lè w leve le maten, pran yon ti tan, li mèt pran yon ti tan, li mèt 30 minit, pase 30 minit nan lapriyè. E lè w fin priye, li mèt nan yon som oubyen yon vèsè, medite sou li. Lè w fin li vèsè a, medite sou li, mande Senyè a, kisa ke w ta renmen m aprann nan pasaj sa a e kòman ke m kapab aplike l nan lavi m? E w ap sezi wè Bondye ki ban nou langaj, ki ban nou lapawòl, ki fè ke m ap pale avèk ou kounye a, l ap reponn ou, l ap pale avè w. Epi w ap sezi wè de jou an jou ke w ap grandi, w ap grandi dan lapawòl, w ap grandi dan lafwa, w ap renmen Bondye pi plis, e w ap rekonèt kòman Bondye renmen w, e w p ap regrèt, paske poko janm gen moun ki pran desizyon sa a ki regrèt. Ke Bondye beni w, mèsi paske w te resite ti priyè sa a ansanm avèk mwen. Ke Bondye gade w tout lavi w apre w fin fè desizyon sa a. Bondye beni w.